Tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Byenvini nan nouvo tutoriel sa kote ke m pral moutre w yon bagay ki bon anpil, ki enpòtan anpil, byen ke kapab gen nan nou menm ki te konnen l, konsa tou kapab gen majorite nan nou menm ki pat konnen l, paske mwen menm mwen toujou fouye, fouye jiskaske m pote bon enfòmasyon, bon tutoriel pou nou, bagay k ap itil nou, bagay k ap pèmèt ke nou fonksyone byen. Ok, but pafwa ou achte yon telefòn, ou pa konnen gran choz, ou pa konnen gran choz nan smartphone, ou ta renmen konnen kòman pou teste kamera, ou ta renmen kòman pou teste touch la, ou ta renmen konnen kòman pou teste limyè telefòn nan, ou pa konnen, epi touswit m pral montre w sa nan tutoriel sa. Pa bliye nou sou paj chanèl Impact First Studio. Pa bliye fòk nou abòne avèk chanèl la, like, kòmante si nou apresye travay sa k ap fèt la. Touswit n ap fè etwal dyèz 0 etwal dyèz. Otomatikman ke ou fè l, l ap ouvè meni sa ba ou, ou wè la l make red, green, blue, receiver, vibration, mega cam. Ok? Mwen menm, m ap eseye kèlke bagay avèk li. Pa egzanp, si nou vle teste koulè wouj sa, ok? Nou klike sou li, li ban nou wouj. Ok, nòmal. Green nan, n ap eseye l tou. Ya, li ban nou vè la. Nou bezwen wè si ble ya mache, blue. Ya. Nou gentan wè koulè telefòn nan nòmal paske se 3 koulè sa yo ki koulè fondamantal telefòn nan, ok. N ap wè si vibrasyon mache. Baw, telefòn nan li menm li vibre. Ann gade, mega cam. Touswit la li ouvè kamera la, nou kapab wè tout bagay ap fonksyone. M fè back. Ya. Ok. M eseye fon foto pou m wè si tout bagay ok. Ok, m fè back. Kounya m pral gade kamera devan. Ok, men mwen menm m parèt devan la nan kamera, byen ke nou kapab wè se nan douch mwen m ye. N ap fè back ankò. Nou pral eseye yon lòt bagay ankò, n ap wè black koulè. Ok. Tout bagay mache. Ya. Ok, pa bliye m di nou, tout sa yo li bon, li enpòtan. Ok, sa se sensor telefòn nan. Sensor a kisa l fè? Li pèmèt ke, pa egzanp, si m resevwa yon apèl, epi nòmalman depi m mete l nan zòrèy mwen e ke telefòn nan li menm, li tou etenn. Depi m retire l tou, li limen nòmal. N ap gade. Ok, men sensor a. Sa e li k ap mache la, sa vle di sensor m nòmal. Ok, nou fè back, nou fè back. Kounye a nou pral teste sa m ta di speaker telefòn nan. Ya, li bay son. Speaker m nòmal. N ap eseye touch. Men touch. Ou eseye touch, ou fè sa, ou fè tout kontou yo la. Fè tout kontou. Ok. Nou fè tout kontou, nou asire ke nou pa kite yon kawo. Otomatikman nou fini, n ap wè li soti sou sa la. Tout sa m fè la li enpòtan. Pa bliye fòk nou bay like la, fòk nou bay j'aime nan paske m fè anpil bagay. Wè otomatikman, depi touch ou bon, ou fin seleksyone, ou fin pase men w sou tout ti kawo yo, w ap wè ke li bon anpil, ok? So, m konnen gen moun ki toujou ap ankouraje moun. So, tutoriel sa, mwen montre nou anpil bagay ladan, gen moun ki te konnen jan m di a, gen moun tou ki pa t konnen. Pa bliye, non an se Impact Face Studio, abòne, like, j'aime, etc. Mèsi pou yon lòt videyo, m ap tann nou.